Kowonaviris la mande fòk nou lave men nou. Wè mesye sa m ap jwe domino avè yo la? M fè tout lave men yo avan. Gon moun ki frape nan baryè a. Gon moun ki frape. Fò gade si e pa lapolis ouvè konsa frè. Ok. Banat di Banat antre. Di Banat antre. Banat Daniel. Bon bagay, bon bagay. Banat ap tou pase nan live la. Lave men w wi frè. Men bokit la lave men w wi. Anvan nèg rive kote m ye la fò lave men w epi pa gen bay lamen ba yo. Bay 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 lamen ba yo. Lave men w. Bon bagay. Ki nouvèl? Ki nouvèl? Banat. Nou poze wi la, n ap distrè nou ti domino la. Men bon papa, e kout li ye. Kout li ye. Ou konnen. Ou konnen, pa gen sòti, pa gen lari. Yo pase lòt moun pa pran lari. N ap distrè nou domino. Kiyès ki poze? Mwen. N ap distrè nou la. Monchè, chache sa la se yon pwoblèm li ye. Men la kanmenm, m pa sòti. Ban m fon ti pale avè w papa. Ban m fon ti pale. Menm n ap fon ti videyo, w ap pase nan videyo a wi. Enben pa gen pwoblèm. Enben m ap voye videyo a ba ou, n ap fon ti videyo pou n ka di moun yo fòk yo lave men yo. Pou yo ret lakay yo, distrè yo. Pou yo pa antre nan yon seri de bagay. Mesye talè. Rapid vit, ann ale non. Yè lapolis fè tout yon jounen ap chèche w nan legliz la. Sa w konprann de sa? Bon, depi jedi m fèmen tout sèvis. Sa ka rive m ka toujou pase legliz la paske se la enstitisyon m ye. M gen dosye la, m gen pakèt moun ki aletranje ki ban m travay, ki ban m bagay pou m fè pou yo. M ka toujou pase, men pa t gen sèvis. Si yo pase legliz la ka rive yon 2 moun, yon 3 moun, paske se 10 moun yo di. Pou pa reyini, men m pa t an sèvis, gen dwa gen yon lòt pwoblèm tou, men m pa konn sa lòt pwoblèm la ye, men pou si e pou sèvis yo pa p ye depi jedi m fèmen tout sèvis. Men èske w pa kwè se paske w te di fidèl yo, yo kapab trete pa kowona a, eksetera, ou pa panse se pou sa? E jiska mentnan li pa ekate posibilite ke m pwofèt, m toujou rete pwofèt Mackenson. Pandan m fèmen tout aktivite legliz la, m toujou rete pwofèt Mackenson. Kidonk si yon moun gen kowona, li ka toujou tcheke. M di w mwen toujou rete pwofèt Mackenson e m p ap retire nan pwofèt la, l ap toujou rete jiska lamò. Legliz la fèmen pou konbyen tan la? Jiskaske prezidan an bay lòd pou yo reouvè. Nou p ap fè fòsing, n ap tann otorite yo. Ok. Men avan sa ou te di legliz la p ap fèmen, pa vre? Gen moun ki di ou te di sa. E èske m te di legliz la p ap fèmen? Wi. M te di sa. Men lè m vin gade kòman sitiyasyon an ye, nou pa ka kanpe anfas yon leta. Nou oblije obeyi. Nou desann nou. E nou, otorite etabli yo vyen de Dye, si leta pase yon lòd, se kòmsi lavwa, vwa leta se vwa Bondye. E kòmsi se Bondye ki te vin di nou fò n kanpe sou sèvis yo. Nou tande, nou oblije obeyi. Yon mesaj ak fidèl ou yo, ak moun ki renmen w k ap gade w la. E fidèl mwen yo, mesaj mwen pou yo se paske gen anpil ki grangou aktyèl ke m pa ka soti pou t manje ba yo. M gen moun se mwen ki responsab yo manje chak jou. Mwen te vle jis pou m te ekri komisè gouvèneman Kwadèboukè a yon lèt pou l ban m pèmisyon pou m pran lari a pou m al bay kèk kit alimantè ou kèk kit sanitè, pote papye ijyenik pou moun yo, pote ti savon, pote likid pou yo, petèt pou yo ka pa pran lari a, men ban m pèmisyon mwen menm pou m fè l. Men, m te ekri avoka m pou avoka m fè sa, l poko fè m repons. Se sèl pwoblèm ke m gen la aktyèl, ke m pa santi m byen, men legliz la fèmen pa deranje m. Men sèl sa k deranje m se paske gen fidèl k ap soufri grangou. Lè se ou k konn ba moun nan manje chak jou, ou pa ka ba l manje, malgre moun k ap travay yo, mwen te fè pewòl pou yo, malgre lè yo poko rive pou pewòl, m te fè pewòl pou yo ka jwenn aktivite. Men, gen kèk moun fò m ta pase wè. Se sa m ap mande pou nèg yo fè yon jan mwen pou m pase wè kèk moun. Kidonk, yo bloke w pou w pa soti oubyen? Yo di tout moun pa pran lari wi. Se sa leta di. Pèga pèsonn moun pran lari a regle anyen. Non men yo di si gon ijans, si gon bagay serye yo pral ede w ka soti. Men, tout moun ka soti men sof mwen menm. Depi yo wè m y ap arete m. Ou pè arestasyon an? Ban m di w bagay. Gen bagay fòk ou evite. M pa konnen pase lè nèg yo rive legliz la, m ap tande nèg yo k ap di konsa, si yo te jwenn mwen la, yo t ap sakaje m, yo t ap maltrete m. Bon, m bay pou ki rezon, tout bagay sa, ou konprann sa m di w la. Men m panse se sèl pandan yo legliz la yo di sa, men te gon moun ki t ap filme, sa yo di a rive jis sou Facebook. Yo t ap pase, yo t ap choute m, yo t ap fè tout bagay. Men pou evite sa yo, paske si yon nèg al arete m, ou pral choute m, lè sa ou ka pèdi, ou ka fè tout vi w ap viv mal. Paske mwen m ap itilize fòs mwen sou kont ou. Paske m pa fè w anyen mal. M pa fè moun mal, m pa janm bay moun kou. Granmoun pa kale granmoun. Granmoun pase granmoun lòt, granmoun pa bat granmoun. Sa w konprann de deklarasyon sa a, yo t ap choute w, sa w konprann de li? Bon, m pa konn poukisa, men granmoun pa bat granmoun. Si m fè yon enflasyon, ke nèg yo ban m yon manda, y arete m. Dayè m pa dwe leta anyen, mwen menm an swa. M peye leta tout bagay. Pou al gade machin mwen yo, m peye, malgre peyi lòk, m peye viyèt, m peye asirans, m peye enpo lokasyon, m fè tout bagay ke leta ka mande pou m fè. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, m se yon sitwayen menm jan ak tout moun. Leta pa ka di m menm kote m te dwe l 5 goud. Menm bòdwo m gen nan kay, m gen nan apa, m gen seri de apatman, m gen bòdwo edh ladan yo. Lè anplwaye yo pa peye, m al peye l pou m al touche kòb la sou anplwaye yo. jis pou leta, paske se sou non m yo ye, pou leta pa di ke Mackenson te gen yon bagay li dwe. Men m pa wè pou ki rezon nèg yo vle manje m konsa. M se sèl youn nan Ayisyen ki swiv prensip leta yo. Tout sa leta mande pou fè m fè l. Ou konn sa m vle di w lan? Yo mande pou m fè deklarasyon definitiv denpo, m gen tout bagay leta te ka mande pou moun fè. A vle di, jounen jodi a pou yon nèg vin nan legliz, nan asanble m pou di w ap choute m, ou t ap kraze m, ou t ap bat mwen, m pa wè rezon yo. Men, kounye a nou nan faz kowonaviris, yon viris k ap sakaje peyi an, men lemond antye, ki konsèy ou menm antanke yon vwa otorize w ap pote? Lave men nou, pa manyen vizaj nou, pa manyen bouch nou, nou pa pral fè anyen nan lari, pa sot nan lari. Men m mande pou leta a tou fon jan, menm jan se kanaval ou te pral fè. Menm jan ou te pral fè karavàn chanjman an. Pran yon ti kòb, dekese yon kòb. Rantre yon stòk diri, stòk spageti, stòk lwil, pase nan chak kay, bay yon sachè. Ou konprann mwen? Oubyen pase nan chak legliz mande pastè a konbyen fidèl ou gen, ou konn adrès fidèl ou konn kote yo ye, men sa remèt li poze bay kay fidèl yo. Lè sa ou t ap wè pa gen moun nan lari a ankò. Men si nou pa fè l konsa, moun yo ap toujou al nan mache yo. Lè w rive nan mache deyò a la a, pou w wè moun ki nan mache a, sa fè mal. Mwen menm, m pase moun lakay m, m pase manman m lòd pou l fèmen magazen l. Li pa gen dwa pou l ouvè magazen an. Paske yo di fòk fèmen tout bagay. Men pa kont, m ka toujou jwenn manje nan magazen pou m manje. Si m bezwen manje, m ap toujou deplase al manje. Men lè w rive nan mache a, tèlman gen moun. Pa gen kote pou pike pye w. Men sa yo, se youn nan bagay pou leta ta fè. Pandan n ap di moun lave men yo, ou konnen gen moun ki pa janm gen dlo pou l lave men. Kamyon dlo ki t ap vann 800 dola. Ou konprann sa m di la, gen moun ki pa gen dlo pou l lave men. Sa vle di gen moun ki pa gen savon pou lave men. Si n ap fè yon bagay, nou vle moun yo ret lakay yo, nou pa vle kowona tiye yo pou yo lave men yo, fòk nou fè l byen. Se sa m vle sèlman. Si m konprann w ap ajoute, ki sa l ye? Si m konprann m ap ajoute, m ap remèsye w avan tou. Paske gen anpil jounalis k ap rele m ki pa konn kote m rete. Ou menm se zanmi, Banat se yon zanmi, se yon frè. Li konn tout kote l ka jwenn mwen, se sa k fè l jwenn mwen jodi a la. E m felisite sa w ap fè a, travay w ap fè a se yon travay ki bon Banat. Kenbe fèm, fè travay la byen. M espere mesaj mwen pase pou tout lemond tande l, Mackenson fèmen tout aktivite l, ni tou m pa gen anyen ak leta. Sa ka rive, e prezidan, sa k deranje moun, e pa se prezidan te di yon bagay mal, ke m fè yon blag avè l, men pa mwen ki te di l di l mal. E anpil moun te pale de 3 fwa 7, 27.5 la, yo pa janm di anyen sou li. Kon se mwen ki pale yon bagay, li deranje. M chwazi pa di anyen mal ankò de prezidan an, m mande prezidan padon. Ou fè mea culpa? M fè mea culpa. Oh! M fè mea culpa papa. M mande prezidan padon frè. Nèg ap chache m pou l arete m, talè tande m pèdi nan prizon. Ayiti ou ye, tout bagay posib. Mèsi papa. Mèsi. Dakò. Kite nou a ti domino nou. Benjamin, ou poko fini Benjamin? W ap fè live toujou?